Bonswa, bonjou a tout moun k ap swiv mwen sou chanèl lan, pa bliye abòne e pataje epi like. Ok, jodi a mwen vini ban nou yon mo de ankourajman paske gon bagay k ap boulvèse lemonn ki se yon epidemi kowonaviris. Men sa te gentan ekri nan labib, sa te gentan ekri, paske lè nou wè, lè nou al gade nan Sòm 91, li di, mwen pa bezwen pè epidemi k ap touye moun gwo midi, sa vle di, li di 1000 moun te mèt sou bò goch mwen, 10 000 sou bò dwat mwen, anyen p ap rive mwen. Sa vle di, Dye fè m konprann, kèlkeswa epidemi k ap tonbe nan peyi a, mwen pa bezwen pè paske m gen yon gran Bondye ki kache m anba zèl li, anyen p ap ka rive nou. Sa vle di men sa ke m vin di nou. Nou pa bezwen ebranle de sa ke k ap pase a. Jis fè lafwa nou rete la, priye Bondye e deklare sou lavi w, sou lavi mari w, lavi fanmi w, nan mezon w. Ou deklare ke epidemi sa a p ap ka rive sou ou paske ou kache anba san anyo an. Kèlkeswa espri perèz ki ta vini, ta sòti, ki ta vin kanpe sou wout ou, ki ta di w, a, w ap malad, w ap sesi, men deklare avèk lafwa, di o non de Jezi ke m p ap malad, paske Dye di nan Sòm 91, mwen pa bezwen pè epidemi k ap tonbe. Alò, sa vle di mwen vin di nou chak ki la, pa ebranle, pa dekouraje, men se sa rete sou jenou nou, priye Bondye, dayè nou pa bezwen pè, nou se pitit wa. Sa vle di, kisa m genyen pou m pè paske m ap sèvi yon gran Bondye, yon gran doktè pa ekselans, sa vle di, anyen pa enposib pou li. Tout sa ki enposib pou lòm, li posib pou Bondye. Men se sa, m ap kite nan yon grenn mo, fè lafwa w, pa dekouraje. Ou poko ka mouri. O non de Jezi, ou poko ka mouri. Paske ou nan plan Bondye. Dye bezwen w. Ok? E m swete a chak moun k ap gade videyo sa, ke Bondye kapab beni w. Ke Bondye kapab ba w fòs. Menm jan l di, Dieu donne la force à celui qui est fatigué et il augmente la vigueur de ceux qui tombent en défaillance. Sa vle di Dye la pou l ba w fòs nan feblès ou. Ok? Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Mwen renmen nou anpil nan Jezi. Bye. Ciao.